Medam la sosyete bonjou, bonswa, sa pral depann de ki lè wap gade videyo sa e ki bò wap gade videyo sa, a ki lè wap gade videyo sa, nan ki peyi wap gade videyo sa. Jodi a nou vini pou nou fè w tande Dorcéna ki se youn nan manm CRDD, CNDDR ki se komisyon de dezameman nan peyi a. Se nèg sa a ke nou sonje ki te fòme Jenèf ansanm avè Jovenel. Jodi a, kòm s on nèg ke nou toujou konnen ke s on nèg ki toujou ap laloz nan pawòl li, n ap mande nou pran san nou, pran tan nou, epi tande Dorcéna k ap pale. Jean Rebel Dorcéna bonjour nap chèche travay e CNDDR la e rezilta l bay nou pa vrèman wè l e anplis nou pa tande komisyon èske komisyon sa toujou egziste? Bonjou Pierre Fidel, ou rele m la m pat menm wè sa paske m an dirèk. Wi, ou an dirèk. Ou an dirèk, nou diskite. Ok. Wi, ou konnen. Bonjou Pierre Fidel, bonjou Guerrier, bonjou Bob. Nou te ka pale avèk nou. Alo? Wi, wi, ann ale. Wi. Ok, bonjou Pierre Fidel, bonjou Bob, bonjou tout moun. E m salye tout moun k ap tande radyo a. Wi, ou te poze yon kesyon, m pa t tande l byen. Donk, se CNDDR, sa l devni? Bon, CNDDR, apre lanmò trajik prezidan an, e avan lanmò a, men nou te fè, nou t ap travay an background, paske nou gen yon plan estratejik, nou t ap travay sou li, e pou nou te finalize l, e definitivman nou fini l, pou nou gade, pou nou wè kòman nou kapab ede sa k ap pase la, pou nou wè kòman nou ka ede diminye l. Donk, n ap travay sou yon plan estratejik e li fini koulye a. Nou gen pou nou remèt li bay otorite yo. Èske depi premye minis lan vini la, premye minis Ariel Henry, nou rankontre avèk li, nou chita, nou pale sou pwoblèm sekirite yo? Bon, jisteman, se sa, mwen menm pèsonèlman, m ka di m pale avèk yon gwo ofisyèl nan Leta a, m pa bezwen site non l paske l pa t ban m otorizasyon pou m te fè sa. Se mwen menm, an pwòp moman, mwen te pale avè l. Men CNDDR poko chita ofisyèlman avèk gouvènman sa a ki vini la a. M panse si yo te chita avè nou, nou t ap ba yo dè pwen e m panse tou yo ta ka mande otorite ki la yo, fò yo ta fè yon evalyasyon de sekirite peyi a. Paske, poukisa mwen di sa, nou gen de pwoblèm ki vin rive la. Nou gen yon prezidan k asasine lakay li, se pa nenpòt moun ki asasine an, san konte lòt moun ki t ap asasine espektakman nan peyi a. Anpil dèfwa, tout pawòl anpil, tout vire tounen sa yo, se fè moun pèdi tan nan radyo, kote ke nou te ka gen lòt bagay enpòtan pou n pale. Franchman. Se ke nou te fè yon evalyasyon pou n te wè sa k ap pase, pou n te wè kòman bagay yo ye. Mwen panse gen de bagay m pa ka fin eksplike, fò nou konprann sa tou, paske se yon kesyon sekirite, se yon bagay ki estratejik, anplis ankò se yon bagay ki trè sansib. Men m panse gouvènman ki la a, li ta dwe chita avèk CNDDR ki la a, ke l renmen l, ke l pa renmen l, ke l vle chanje, ke l pa vle chanje. Men de tout fason nou pwodui dè dokiman e nou bay yo deja avèk ofisyèl ki te pase nan Leta a. Il me semble pa gen kontinite de Leta ki fèt, ki fè nou desann nan nivo sa a an matyè sekirite. Donk petèt yo ka pa vle kontinye ap bwote dlo nan panyen pèse, paske nou te la deja, ke nou fè yon bann tan avèk lòt ekip ki te la, se nad marinad, ke kòmsi pa t gen anyen. Se ki rezilta? Piga se sou sa yo baze, non. Bon, ban m reponn ou klè. Te gen yon CNDDR ki te la. Lè, e CNDDR a se pa lekòl w ale w al aprann li, se yon ekip moun yo pran nan sosyete a, yo panse k ka ede nan matyè sekirite. E se feblès enstitisyon ki te la deja yo, enstitisyon etatik yo, ki pèmèt CNDDR sa a vin sou plas. Se pa nou ki ta chwazi tèt nou, dayè nou pa gen kalite pou n fè sa. Dayè, yon CNDDR, yo pa ta sipoze pran moun konsa. Yo ta sipoze pran moun ki fòme, ki edike dans la matière. E ou ka avoka, ou ka enjenyè, ou pa kab antre nan CNDDR. Men,. CNDDR pou yo ta fè li se yon seri de ansyen militè, nèg ki te pase nan akademi, paske se bagay sekirite w ap pale. Ou pa ka pran nenpòt moun paske moun nan se yon moun ki nan sosyete a, ke l ka ede. E pa sou baz sa yo fè bagay sekirite. Pou w fè yon bagay pou mete yon sekirite nan yon peyi, se moun ki konnen, ki etidye pou sekirite, ki etidye nan liy lan pou pran. Ou pa ka pran nenpòt moun ou mete l nan nenpòt bagay. Premye CNDDR la pa kite yon bout papye pou nou, nou pa jwenn okenn achiv. Depi lè n vini, nou chita, nou fè yon evalyasyon de tout peyi a nèt an matyè sekirite. E lè n te rive, premye semèn nou rive a, aprè 32 jou nan peyi a, nou verifye gen 76 chèf gwoup nan tout peyi a. San konte lòt ki te anba anba. Nou vini, nou rele otorite ki te ban nou travay la pou n fè a, nou fè yon reyinyon avè yo nan palè, e te gen yon ansyen premye minis Lapin ki te la, nou di l gen yon pwoblèm la. Men sa k pral rive, men sa k pral rive. E solisyon yo, yo p ap fasil. Men si n pran devan, n ap stope pwoblèm nan. Briskeman nou konnen batay ki te gen nan palman an, nou te pase yon premye minis, yo pa janm ban nou yon bidjè, nou monte aprè 7 mwa, nan 13 mwa, aprè 13 mwa yo ban nou yon machin, aprè 13 mwa, malgre sa nou fè, nou rive, nou fè evalyasyon yo, nou fè yon plan daksyon, nou mete l la pou n travay pou nou wè èske nou kapab ede peyi a, paske se de moun ayisyen nou ye, kèlkeswa depi peyi a ap mache, nou ka vann dlo, nou ka vann sèl, nou ka vann piman. Sepandan, èske yo te pran an kont? Aprè pawòl sa w ap pale, lè n ap tande, èske gen volonte vrèman? Paske ou wè volonte, volonte se pi gwo bagay ke yon moun kapab genyen. Èske gen volonte vrèman pou nou jwenn yon solisyon avèk pwoblèm ensekirite ki gen Ayiti? E m si e sèten, jou gen volonte a, m panse n ap jwenn solisyon avèk pwoblèm sa. M pa kwè sa. Paske si yo te pran yo an kont depi lè n monte a, gen yon seri de dosye nou te bay, m panse bagay la pa t ap rive la. Se kite yo kite l ale, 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 pase premye minis chak jou. E kite m remèsye piblikman mesye Lucmane Delille, minis jistis peyi a. Ki te rive avèk mesye Lafontant, ansyen komisè gouvènman Pòtoprens lan. Jacques Lafontant, se sa? Jacques Lafontant. Nou te rive, nou te fè yon reyinyon avè yo, lè n te fèk rive, lè yo te fèk rive a. Se premye moun nan gouvènman an ki te vin chita avèk nou. E Lucmane an pèsòn te mande fò l wè nou an pèsòn. E l fè plizyè reyinyon avè nou. E nou te bay, e sa m ap di la Bob, ni Guerrier, ni ni Pierre Renel, lè n rive a, nou te fè evalyasyon an, nou te wè kote pwoblèm nan sòti. Nou te bay yon papye an pli kachte nan primati. E lè sa a, nou pa t jwenn PM nan, nou te kite l nan primati. Nou te di PM, nou te ekri anndan pli kachte a, nou te ba l de pwen estratejik e moun ki nan minisyon e moun ki nan lòt bagay. Ki PM nan moman an? PM Lapin. Lè sa a nou pa t jwenn li, nou pa t jwenn li, nou te kite l pou li. E nou te di l sa, mwen pa konnen si sekretarya l te ba li l, men. Tande yon mòd pawòl, ou pa konnen si sekretarya te ba li l. Si pa egzanp ou pote yon dosye non kote, ou remèt li bay yon sekretè kèlkonk. Aprè, ou pral fè swivi pou w konnen kisa dosye a devni. E pa nenpòt moun ou ye, ou se yon moun ki fè pati de yon komisyon ke w ap travay sou yon dosye pou sekirite. Sa vle di ou fin lage l, ou pa konn si yo bay li, si yo pa bay li, ou pa janm fè swivi pou w konnen anyen. Epi yo pa di w anyen, ou jis pa di anyen tou. Ki mòd pawòl sa yo? Kite l pou li. Nou pa konn okenn swivi k fèt avè l. Moun ki te vin chita avè nou sou dosye a, se te Lucmane Delille avèk komisè Lafontant. E ou sonje sa l te fè 24 desanm. E Lickman te kòmanse travay yon seri de bon dosye. E m panse si Lickman te la, sa w wè k rive la jounen jodi a l pa t ap rive. Paske misye te gen yon volonte e l te vle akonpanye CMDR. Alepòk, li t ap fè yon pledwaye nan tout gouvènman an, li mande gouvènman an, gade sa mesye sa yo pwodui, ann gade yo ansanm pou n wè. E m te ba l anpil pis, li te kòmanse fè bon aksyon nan moman l te vini pandan 3 mwa. Dorcéna, Lucmane pa la, ou toujou la, e ou toujou nan komisyon an. Genyen on, ou pa janm revele vrèman, men gon pawòl tout moun ki konn ap tande w, ou toujou kite yo sou swaf yo, se lè w di gen 11 fanmi ki enplike nan komès zam nan. Kote w konprann nèg sa ta pral ba w non 11 fanmi sa? 11 fanmi, 11 fanmi milyonè, milyadè ki gen lajan nan men yo. Yo ka annik bay misye yon gouf lajan, fè l fèmen bouch li, oubyen yo voye fizye l. Kote w janm panse nèg sa ta pral ba w non moun? Humm. Peyi a, e se des enfòmasyon ou di ke w bay otorite yo, yo pa janm fè anyen avèk yo. Donk, pou laverite, e pou n rann entèvansyon sa yon entèvansyon istorik, èske jodi a, yon fwa pou tout, ou kapab di nou, ou di peyi a, non moun sa yo, etandone ke w di w te remèt enfòmasyon a otorite yo, ou pa janm fè anyen avèk yo? Pierre Bedel, nou pa ka afebli enstitisyon yo. M pral reponn ou klè e m pral bay yon eksplikasyon la maten an. Nou pa ka detwi enstitisyon etatik yo ki sou plas yo. Nou gen lapolis ki sou plas, nou gen komisè gouvènman, nou gen minis de la jistis, nou gen minis enteryè e nou genyen premye minis lan ki se prezidan konsèy CSPN nan. Nou pa ka pase, nou menm nan CNDDR se yon ekip moun sivil nou ye, yo ban nou pòs se vre nou gen yon responsablite, men gen moun nan enstitisyon yo ki la pou sa, ki plase pou fè egzekisyon sa nou di yo. E pou y al kontre-verifye l, pou y al gade l èske nou bay manti, èske nou fè fou. Nou pa moun fou, nou pa moun ki pèdi tèt nou, dayè nou pa fime e sa nou pa t dwe fime pou n ta pèdi sèvo nou, pou n ta chèche, pou n ta chèche yon enfòmasyon konsa pou n ta bay li nan laprès. Kite m di nou, Prezidan de la Repiblik la, kòm li pa la malerezman m p ap pale de li, e ki ale nan yon kondisyon ki pa t dwe ale, m te bezwen l te la kòm temwen, e lè sa a m t ap di sou Radyo Karayib maten an kiyès moun ki te genyen lis la avan nan peyi an. E genyen moun ki la, ki plase pou sa. Prezidan te di li potko jwenn rapò a. Nou resevwa w a ment repriz pandan prezidan te an vi, nou mande w lis 11 lan, ou koule tankou zangi. Donk, e pa pandan l pa la k fò w pran yon lòt kontèks. Lè l te la, lè l te la, nou mande w sa, ou di ke kite lajistis travay, eksetera. Epi, kounye a l pa la, ou di si l te la, w t ap di sa. W ap vire nou an won. Non, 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 Bob, men sa m vle di, men sa, men sa m vle di, e pa vire nou an won, Bob. M ap di nou, premye moun ki te resevwa sa yo, otorite yo, sonje mwen di w depi kilè, wi, depi sou premye, lòt premye minis yo. E nou gen yon arete, se yon arete prezidansyèl, men nou baze sou primati ki pou ede nou fè swivi yo. E lè enstitisyon yo, lè yo la ou ba yo l, Bob, pou yo fè swivi ladan yo a. Ban m ban nou egzanp semèn pase, gen youn nan nèg sa yo k ap vann gwo minisyon nan peyi a, ki gen yon kay sou lanmè. Madanm li te. Depi wap pale ou di moun, ou di moun, moun, ou pa site non moun, sa se pou tèt ou wap pale, se sèl ou menm ki konn sak nan tèt ou a. Ou pa di non moun. Depi yon moun ap pale di w tèl bagay fèt tèl jan, ou pa site non moun nan, se lachte epi se pou tèt ou wap pale. Pa gen moun ki konprann sa wap di a. Wap pale pou ou. Si wap pale pou pèp lan, se di non moun nan. Nan lanmè semèn pase. E sa m ap di a la, l ap tande. L ap tande paske tout lajounen l ap voye moun vin fè nou menas. L ap tande la. Lè l vle, madanm nan bezwen al nan lanmè. Madanm nan, li di madanm nan, madanm nan di non li pa pral nan lanmè a. Li mande poukisa, li di non, twòp ensekirite. E misye pran madanm nan l al fè wikenn avè l semèn pase an Repiblik Dominikèn. Pou m demontre w, Nou swiv bagay yo pazapa. L al fè lanmè avè l Sendomeng. L al fè lanmè avè l Sendomeng. Ya, menm lanmè a, nou kounye a, nou pa, nou, nou, menm, menm ti lanmè a, yo retire l nan men nou. Yo di pou m demontre nou, li menm ankò wi, k ap vann bagay yo. Li menm ankò k ap, k ap bay yo. E Bob m ap di w, jounen jodi a, si nou panse se nèg a zam yo, jan y ap fè l la, ap mande, wi fòk gen operasyon k fèt, wi gen moun k ap fini nan sosyete a, wi, men fò nou gade bagay yo yon lòt jan. Bob, ban m ban nou yon ti enfòmasyon ke peyi a poko konprann sa k rive la. Gon seri de jèn gason lè yo wè yo leve nan katye yo, yo mete yo benyen, yo mete valiz nan do yo, yo sòti. Èske nou konn nan ki baz yo ye? Nou pa konnen. Y abite Petyonvil, y abite Dèlma, y abite tout kote. Sepandan, bagay la gaye nan men nou. E lè yo rive nan katye kote yo rive, kote baz santral la ye a, yo manje, yo bwè, yo fimen, yo fè tout bagay yo, aprè sa yo monte lakay yo. Pèsòn pa konn vizaj yo. Lapolis pa konn vizaj yo. Jounen jodi a la, Men pa bliye, pa bliye Dorcéna, youn nan pi gwo repwòch yo fè w, sosyete a an patikilye, se ke ou se youn nan moun ki kontribye a mete kanpe gwoup G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Jamè Bob. M pa t janm kontribye nan sa e m ap di l maten an e m ap toujou di l chak jou. Bob, moun yo pran, yo pran bagay la, yo fè bagay politik yo avè l. Yo pa, yo, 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 yo pran l, yo fè politik. E sa k fè, pi gwo pwoblèm peyi sa a genyen, se chak lè yo pran bagay yo, yo, yo retire l nan liy pou yo retire l la, y al fè l fè politik. Se politik yo t ap fè avè l. Ki sa l te ye, Bob? M ap repete sa. Mwen toujou di sa. Lè ou sonje, ou menm ankò yon lè nan maten, Ou sonje sa k te rive nan radyo a? Te gen yon ekip moun ki ta prale Kafou, nan Leyogàn, yon timoun ki te nan yon machin avèk papa l, ou sonje sa mesye yo te fè l? E m pa bezwen repete tout bagay la, paske se granmoun nou ye. Li di, lè sa a te gen anpil tire k te konn ap fèt Matisan. Gen anpil tire k ap fèt tout kote. Men pou tire sa yo ap fèt, Bob, pou w ka pale avèk yo, ou pa ka antre nan mitan nèg yo pou chak jou pou w ap antre, ap afwonte nèg Gran Ravin, w ap afwonte baz Pilat, w ap afwonte baz Tibwa. Ou di nèg yo fò yo fè w sispann nan tire yo a. Lè nèg la fè sispann nan tire yo a, m eksplike yo nesesite pou moun ki ap pase k pral nan sid yo. Pandan 7 mwa pral nan 8 mwa, nèg yo fè lapè antre yo, yo fè yon antant antre yo. Kounye a, gen nèg k anndan, pa bliye gen nèg k anndan gwoup yo, Bob, se nèg yo k al lekòl, se nèg yo k entèlijan, yo chèche mwayen, yo kreye afè yo, yo fè afè yo pou kont yo. Men, mwen te toujou ankouraje e m ap toujou ankouraje sa, Olye y ap tire fas a fas avèk lòt pou nou te ka fè yon negosyasyon avè yo, e lè n t ap fè negosyasyon avè yo, se sou plan daksyon sa a pou n ta ale, pou n te bay plan daksyon an, pou n te fè dezameman an. Paske si w fè dezameman, ou pa fè rensèsyon, kòmsi w pa t bezwen fè dezameman. Se rensèsyon an ki tout, ki primòdyal la, paske si w mande yon nèg pou l depoze yon zam, a kisa, si w mande l depoze zam nan, kounye a lè l fin depoze zam nan, li ba w zam nan. Nèg la pa al lekòl, li pa al nan anyen. Demen maten gen yon lòt nèg k ap ba l yon zam ki pi rèd pase sa ou te pran nan men l lan. E lè sa a l ap vin pi di ke sa. E popilasyon ap tande ou Dorcéna, ou di ke ekip ki sou plas la la, yo pa fè kontak avèk ou. Jean Rebel Dorcéna. Alò kounya la, on moun ta nan gouvèneman kounya la, ou ta gon bagay de sekirite, ou ta bezwen regle, se Dorcéna ou ta rele ankò. Dorcéna genlè konprann gen moun e kòmsi m ta di w gen moun se jwèt yo ye wi. Ke di sa pou la verite pou listwa, si ekip ki an plas lan, Ariel Henry kòm premye minis, ta rele w la, ou gen de pwopozisyon de solisyon ke w kapab pataje avèk yo pou kapab frennen banditism lan, kidnaping nan? Donk, kòm nou konn abitye fè l deja, nou ap kontinye fè l e nou prè pou n fè l. E Bob, m pral ba nou E ou menm ankò ou te toujou ap di sa, ou te toujou ap pale de sa, nou menm nan tout radyo, nan tout jounal yo, kòm CMDDH ap prepare yon konferans de près m pa vle antisipe, men m ap ban nou de twa bagay ki enpòtan. Rapid vit, rapid vit, paske lè ap mache sou nou seryezman. Ok, rapid vit. Ban m esplike nou. Te gen pwoblèm, te gen 119 depite anba nan palman an. Te gen yon ekip senatè ki te anba. Ki di, nèg sa yo, yo anpil ladan yo te gen zam nan men yo. E zam nan, zam sa yo te genyen yo, se pa t zam pou yo te ni al tire nan zwazo, ni al fè, ni al fè dega lòt kote. Jounen jodi a, nan ekip sa a, m kwè Mwen menm mwen te pale avèk yon moun nan palman an, yon ofisyèl nan palman an, yon senatè. Bob, te genyen yon sèl senatè ki sòti nan palman an, ki remèt yon fizi daso avèk yon 12. Nan palman aktyèl, si w ta rive anba a la, daprè ankèt nou mennen, gen apeprè de 4, 4 a 5 zam legal ki anrejistre anba. Tout rès. Y ap pale misye de zam ki gaye nan peyi a kote ke 11 moun li di li pa vle bay non yo a k ap vann zam yo li pa vle site non yo a. Y ap pale misye de pil zam sa yo, misye ap pale de grenn 12, de grenn zam ki nan men depite avè senatè. Nou pa di pou depite avè senatè yo pa remèt zam yo non, se pa sa nou di. Men, ti grenn zam ki nan men depite a senatè pa ka fè anyen devan zam 11 moun ou fèk di ki gen zam nan men yo k ap vann zam yo. Ti grenn zam ki nan men depite ak senatè yo pa ka regle anyen nan bagay sa k ap pale la. Se zam nan men bandi yo n ap di w konsa ke kijan n ap fè pou nou retire l nan men bandi yo. Kòman pou nou fè ti grenn zam nan men depite senatè, wi nou dakò fòk depite a senatè yo remèt zam yo. Men e gwo zam sa yo 11 moun ou di yo ke w pa vle site non yo a, kote yo? Nan lari. E m ap lanse mesaj sa pou eleksyon k pral fèt yo. Bob nou poko wè anyen la. Se lè gen eleksyon nou pral wè kote gen zam nan peyi a. E sa m di a. Sa vle di sa n ap viv la jodi a e twòkèt la? Sa la pral vini nan peryòd elektoral la? Bon, al gade pou w wè nan palman an. M di w gen apeprè de 4, 5 zam legal anba e prezidan sena moun yo ap tande. Fò yo gade pou yo wè moun sa yo ki te gen zam nan men yo a, kote yo mete zam sa yo. Bon, zam yo nan lari e sa san konte. Kesyon sa e lè sa otorite pa t ka reponn. Ou konprann? Ebyen, jounen jodi a la, Genyen yon pakèt komin nan peyi a, gen depite, gen majistra, gen ansyen minis, gen ansyen direktè, san konte lòt moun k achte zam pou pwoteje lakay yo, gwo makèt ki gen zam, tout kote gen zam. Bob, nou antrave avèk zam nan peyi a. M panse se yon revolisyon konsyans ki pou fèt. Pou yo di, bon, zam nan touye twòp moun, zam nan elimine twòp fanmi, li fè twòp moun kriye, ann fè yon kanpe sou afè zam a minisyon nan peyi a. Se la a pou n ale pou n fè sansiblizasyon an. Epi, anplis ankò, pou gouvènman an antre nan plan estrateji nou an. Depi yo adopte plan estrateji a, paske depi 20 dènye lane sa yo, Bob, verifye nan katye popilè yo pou w wè, èske minis afè sosyal yo janm fè yon bagay serye nan katye yo? Verifye pou w wè. Te di. Si se pou peyi, nou pa gen peyi k ap mache, pa gen ankenn minis anyen ki janm fè anyen non plis. Ki minis ki fè yon bagay nan peyi a? Ni ou menm tou ki kote w ye a, sa w regle? Sosyal serye k poze nan katye yo. Gen yon seri de nèg ki nan fè zak gwo lajan, ou p ap janm ka reinsere yo nan sosyete ankò. Ou p ap janm ka fè anyen avè yo. Men gen yon seri de moun tou ki poko gen non, ki poko kriminèl depase menm jan avèk yo, sa k ka sove pou n sove l paske se yon sosyete. Depi lè misye ap pale a se youn nan bagay li di ki bon. Gon seri de nèg ki te konn fè gwo kòb la, pa gen djòb ou ka bay nèg sa la, e dayè ki djòb ou pral ba li tou pou l touche kantite kòb li te konn fè lè l te gen zam nan. Humm bagay yo kritik, bagay yo anpil. Pou nou tout ta mande padon nan peyi a, paske nou tout koupab, nou tout fè bagay. Non, nou tout pa koupab, nou tout pa koupab. E Alòske si w ap pale de dirijan, nèg k ap dirije ansanm avè w yo, yo wi yo koupab. Men nou tout Ayisyen pa koupab ok zanmi. Dorcéna, genyen yon responsab nan CSPN nan, m te pale avèk li semèn sa a, m te poze l menm kesyon an. Mwen di li èske Dorcéna di li omwen moun 11 moun yo. Li reponn mwen pou l di m se jan w ap fè l nan radyo a, ou laloz, donk lè w avèk yo, ou pa bay yo enfòmasyon sa a. E gen moun la e sou live la k ap poze menm kesyon yo, k ap mande poukisa tout retni sa yo. E petèt si sa gen 3, 4 mwa ou te ede peyi a konnen non moun sa yo, jodi a, sosyete a, opinyon piblik la ta kapab dirije yo vè moun sa yo. Ou p ap ka bay 11 fanmi yo, ou ka bay 2 ou 3 konsa, petèt nou ta wè volonte w genyen efektivman donk pou ede peyi a konnen moun sa yo k ap alimante gang yo an zam. M ap reponn ou pou m di w konsa, si se yon moun ki nan CSPN nan, si l ta di sa, kòm mwen pa ko rankontre avèk nouvo moun ki, paske CSPN nan laj, si se yon nouvo moun, wi, bon li poko genyen. Men si se ansyen moun ki te la, li te nan lapolis, li te nan nenpòt bagay, yo pa, m gen dwa pa bay tout, men yo konnen de pwen. Ban m ba w egzanp, ban m ban nou yon egzanp ki trè klè. N al nan yon gwo makèt nan peyi a, n al pran yon zam. Moun nan te aksepte paske li di yo te endui l nan yon erè, li achte zam yo, li achte zam yo pou l te pwoteje bagay li. Li remèt nou zam yo. Sa l remèt nou yo, nou chita avè l, nou pale avè l, nou poze l kesyon. Li di se entèl ki ba l yo, ki fè l achte yo. Moun sa a, non l devan kabinè denstriksyon, èske kabinè a janm rele l yon jou? N a pral gade nan menm moun ki te nan ekip sa a ki te nan blòk epòk lakou a, al gade pou n wè. Èske yo janm, èske yo janm rele moun sa a? Ban m esplike nou. Lè moun yo ap mande m pou m lage non, moun sa yo se moun yo ki gen gwo lajan nan men yo. Pi piti zam nan peyi a, pi piti, piti, piti zam nan peyi a, e 4000 dola ameriken l vann wi. Yon nèg a yon sandal nan pye l. Li pa ka al travèse, li pa ka al okenn kote, yon vye sandal nan pye l, li nan yon katye ki sal, ki rèd pase peny ti dan. Nèg la. Bon, antoulèka, se konsa bagay la ye, nou fin tande Dorcéna. Ebyen, pou yon lòt randevou, abòne avèk chanèl la, ok. N ap jwenn yon lòt videyo parèy nan yon lòt emisyon. Babay.